ravaje anpil moun nan Etazini, e kounye a l ap pran rasin nan lòt peyi yo, peyi soudevlope yo. Ok? Gen prè de 26% moun Ozetazini afekte pa maladi sik. Ok? Nou gen yon ministè ki rele Ministry and Medicine. Ministè sa a, sa li fè, li fè edikasyon, epi li fè mentorship. Si w gen pitit ou ki nan kolèj, ki enterese a medsin oubyen ki enterese a nursing, ou kapab wè nou, epi se konsa nou kapab ede ba l yon ide, e li kapab vin wè nou nan klinik lan, epi moun ki fè nursing, li kapab swiv moun ki fè nursing, epi se konsa, e li kapab okouran de pwofesyon sa avan li mete tèt li ladan. Maten an pral pale de kisa sik ye. Next slide. Kisa sik ye? Sa k bay sik, ki moun ki fè sik, epi ki siy ou kapab wè lè w fè sik, ok? E kòman ou kapab dyagnotize sik oubyen fè depistaj sik la, e ki tretman pou sik, ki konplikasyon si w pa trete, si w di a zafè, you know, m p ap pran medikaman. Kisa k ka rive si w pa pran medikaman e kòman ou kapab prevni sik. Next slide. Kisa maladi sik la ye? Wi. Maladi sik la se yon entèferans ki genyen kote kò a li pa metabolize sik la byen. Sètadi ke lè w manje, sik la rete nan san w, epi c'est tout, c'est fini. Sa k pase, lè w fin manje, pankreya ou ta dwe sekrete. Se pankreya ki fè ensilin, li ta dwe sekrete ensilin pou ensilin nan pèmèt sik la travay, pou sik la al nan fwa ou, pou sik la al nan misk ou, ok, pou kapab itilize kòm enèji. Men nan kò a malerezman sa pa fèt, ok. Nou gen ti pwoblèm teknik ki sa fè ke nou pa kapab de tout fason. Men gen 2 tip de dyabèt, ok, gen dyabèt 1, gen dyabèt 2. Dyabèt 1, le pli souvan se jèn timoun ki genyen sa. Pwoblèm ki genyen, pankreya la, men le pwoblèm ki genyen, gen anpil domaj ki fèt nan pankreya a. Destriksyon ki fèt nan pankreya a, li pèmèt li pa kapab degaje ensilin nan oubyen sekrete ensilin nan pou kapab ede pou sik la kapab fè sa l ap fè nan kò a. Ok? E sa k koze sa, nou pa fin konnen presizeman, gen dwa se jenetik, se gen dwa se anviwònman an, epi lè manman an ansent tou, lè fi a ansent, gen dwa gen chanjman ki fèt, chanjman òmonal ki fèt nan kò a ki fè sa. Sa se dyabèt 1. E se jèn timoun le pli souvan ki genyen li, mwens de 19 an. Ok? Dyabèt 2 a, se le pli souvan moun ki gen laj 45 an e plis. Alright? E nan ka sa a, ou fin manje, sik la rete nan san ou, gen ensilin wi, men ensilin nan li pa sansiblize, ensilin nan pa travay. So, nan dyabèt 1 an, pa gen ensilin, dyabèt 2 a gen ensilin, men ensilin nan pa travay. Se sa fè ou pran medikaman, ou pran konprime ki pou fè ensilin nan travay. Ok? Dezyèm bagay, ki jan de moun ki fè dyabèt 2? Dyabèt 2 a le pli souvan li trè komen chè lè nwa. Paske dyabèt 1 an se plis blan ki genyen sa. Dyabèt 2 a se nwa yo, espanyòl, epi endyen yo, endyen ki fèt isit Ozetazini yo. Ok? Si fanmi ou fè dyabèt, w ap gen dyabèt, e avèk laj ki rantre, epi si ou obèz, plis ke ou gen pwa, se plis ou gen chans pou fè dyabèt. Sa sa vle di, plis ou gen pwa, se plis chans pou fè dyabèt. Ou twò gwo, sa vle di ke ou bezwen fè rejim, ok? Epi tou moun ki pa fè egzèsis, moun ki fè egzèsis men ki pa fè egzèsis, gen chans pou kapab fè sik. Epi moun ki strese tou, anpil strès pèmèt ou degaje yon seri de òmòn, òmòn sa vin rann ou, vin pèmèt ou fè sik bonè, ok? Epi moun ki manje anpil vyann, like red meat, vyann wouj, oubyen moun ki manje anpil sik, tout moun sa yo gen chans pou yo fè sik. Epi tou lè w ansent, Yon moun ki fè bebe plis ke 9 liv, moun sa a gen risk pou l fè sik. Lè w fè yon gwo bebe, se vre, ou gen dwa panse, oh, se yon bagay, you know, se yon grand choz, men pa etonne paske ou kapab fè sik dans le futur. Ou konprann? Donk se tout risk sa yo ke w genyen pou fè sik. Ki siy ke ou kapab santi si w fè sik? M ta renmen nou ba yo ansanm avèk nou. Ou kapab santi w trè swaf, n'est-ce pas vrai? Bouch ou kapab sèch, ok? Epi bouch ou gen dwa gen odè, sètadi yon odè de fwi, santi tankou zoranj. Si w wè yon moun ki santi bouch li santi zoranj, konn moun sa li kapab fè sik. Epi w pipi anpil, ou pipi dri, ok? Epi vizyon ou, ou wè twou, ok? Ou kapab gen tèt fè mal paske w dezidrate, ou toujou ap pipi, alright? Epi ou pèdi pwa tou. Nou te di ke lè w gen anpil pwa, ou gen risk pou fè sik, se pa vre? But guess what? Lè w fè sik, kounye a w kòmanse pèdi pwa, paske anpil sik pèmèt ou degaje anpil dlo, vin fè w pipi dri, kounye a w kòmanse vin pèdi pwa. Ou fatige anpil, ou santi w toujou toudi, ou toujou sou nè, oubyen ou fè enfeksyon, epi yon bagay tou, sitou pou mesye yo, motè a pa mache. Ou konn sa m vle di? Motè a pa mache, motè a pa byen mache. Malerezman pou gason, 35 a 75 pousan mesye yo motè yo pa mache, yo pa mache. Sa vle di ke mesye, frè m yo, nou gen tout opòtinite pou nou fè atansyon pou nou pa fè sik, paske 35 a 70 pousan motè a gen dwa pa mache. Men pou medam yo, wonder, 33, apeprè 33 pousan chans pou medam yo, motè medam yo pa mache. Amen. Men gen siy ki pli danjere. Motè a pa mache, se vre, men gen plis siy ki pli danjere lè w fè sik. Ki siy? Lè w kòmanse santi anba pye w brile w, ki se tankou se sou chabon w ap mache, oubyen se sou graj w ap mache, oubyen siy sa se yon siy move li ye. Ou gen vizyon ou, li vin twou. Ok, epi gen dwa gen anpil sik nan sistèm ou, ok, epi pafwa nou kapab endispoze, alright. Gen yon bagay ki rele dyabetik, koma dyabetik, sètadi ke ou nan somèy pwofon kote ke yo pa kapab leve w pandan dè jou. M te gen yon pasyan konsa lè m te nan training, pasyan sa li manke mouri, li fè yon semèn nan koma, sètadi ke li pèdi konsyans pou yon semèn paske sik li te 1000. Lè sik ou wo konsa, san vin tankou labouyi, ou fin pa ka panse epi ou sanse endispoze. E sa ka menm kapab tiye w tou, si w pa fè atansyon si sik ou wo. Ok? Alright. Kòman ou kapab dyagnotize sik? Ok? Gen plizyè fason. Alò gen 3 fason. Premyè fason, gen yon bagay ki rele hemoglobin A1C. Hemoglobin A1C an, li mezire sik ou chak 2 ou 3 mwa. Sa vle di ke si w vin wè mwen, you trying to cheat, w ap eseye fè kòmsi, fè ba kòmsi fè m wè ke ou pran medikaman w. Kounye a m tcheke hemoglobin A1C w, hemoglobin se, piske l di konsa ke, piske l mezire sik ou 2 mwa e 3 mwa, menm si sik ou li 100 kounye a, li pafè, hemoglobin A1C an, li ta dwe mwens ke 7, ok? Si hemoglobin A1C an, li 8, li 9, li 10, sa vle di ke sik ou pa kontwole. Men pou dyagnostiche sik ou, il fo ke hemoglobin A1C an li mwens ke 6. Ok, lè w fè sik, li dwe rete mwens ke 7. Men avan w fè sik, oubyen pou dyagnostiche sik, li dwe mwens ke 6. Sa vle di si w vin kote mwen, mwen tcheke hemoglobin A1C w, si l plis ke 6.5, m ap mete w nan medikaman. Gen moun ki di, oh dòk, ban m yon chans, bagay sa yo, ban m yon ti tan pou m kapab fè egzèsis, eksetera. Toutotan ke hemoglobin A1C a li mwens ke 6.5, ou gen opòtinite. Depi l 6.5 ou plis, ou pa ladan, ou sètoblije nan medikaman. Paske tout sistèm metabolik ke Bondye te fè nou avèk yo, tout sistèm sa yo deja messed up, yo pa bon ankò, kounye a medikaman kapab ede w, kapab rearanje sistèm nan. Ok? Yon lòt fason kapab dyagnostiche sik, se sa yo rele fasting blood sugar. Sètadi ke sik a jeun. ou pa manje, w al wè doktè a, epi yo tcheke sik ou ajè lè w pa manje, li ta dwe mwens ke 126. Nou tande? Mwens ke 126, tcheke sik ou ajè. Alright? Men lè w fin manje, yo tcheke sik ou, li dwe mwens ke 200. Sa vle di ke si l plis ke 200, sa ta vle di? Sa se si lè w fin manje. E avan w manje, konbyen l ta dwe ye? Li pa ta dwe plis ke 126. Si l plis ke 126, ou fè sik. Si l antre 110 e 126, sa vle di, sa vle di ke ou pre-dyabèt, ou pral fè sik. Fò w fè anpil atansyon, se lè sa m ap ba w opòtinite pou w kapab fè egzèsis, fè yon travay sou kò, avèk kò a. Ok? E moun ki fè sik yo, nou dwe tcheke sik nou le maten avan w manje, lè w fin fè egzèsis pou w ka gen yon ide kòman sik la ye, paske ou gendwa pa bezwen anpil medikaman. Epi, leswa avan w al dòmi. Si w di, ah, dòk, m pa renmen pike tèt mwen, di, ok, omwen tcheke sik ou avan w al dòmi. Poukisa? Paske w ap dòmi, si sik ou ta desann, ou bezwen gen yon ide avan w al dòmi. Ok? Ok. Kòman ou kapab trete sik? Premye bagay pou fè pou trete sik, ou dwe fè egzèsis. Egzèsis la li trè enpòtan. Si nou remake chak prezantasyon m ap fè la, mwen toujou mansyone kisa? Egzèsis. Lè m di egzèsis la, se pa leve fè, kouri, eksetera, ou mèt mache. Mache pou omwen 30 minit pa jou. Trè enpòtan. Alright? Epi tou, lè w fè egzèsis, li bon pou kè, li bon pou tansyon, li bon pou, li fè w dòmi byen. Moun ki gen pwoblèm somèy yo, li trè enpòtan pou fè egzèsis 3 zè tan avan w al dòmi. Ok, si w fè l 1 è tan avan w al dòmi, ou gendwa pa ka dòmi, men si w fè 3 zè tan ou plis avan w al dòmi, l ap ede w byen dòmi. Ok? E pou konbyen tan w dwe fè egzèsis, fè ti mache? Omwen 30 minit, 4 a 5 fwa pa semèn. Alright, se sa m ankouraje nou. Kòman w trete sik tou? Ou kapab trete li avèk konprime, grenn, sa va, pilil. Ou kapab trete l tou avèk ensilin. Ki lè w dwe nan ensilin? Se lè sa ki rele hemoglobin A1C an li plis ke 9. Si doktè a di, ah, hemoglobin A1C w li plis ke 9, kounye a la se pou kòmanse a atann kisa? Ensilin. M ap mete atansyon vre. Ensilin. Ok? Ki konplikasyon ka rive si w pa trete? Si w di, ah, m pa bon, Bondye ap pran swen mwen, m p ap fè ka de li, eksetera. Sa sa fè? Sa ka fè? Gen, ok, gen domaj ki rele domaj mikrovaskilè, gen domaj ki rele makrovaskilè. Mikwo, sa vle di piti, zye ou, domaj ka fèt nan zye, nan retina ou ka vin avèg, ok? Kapab gen domaj nan ren ou oubyen kidney ou, alright? Epi ou kapab gen domaj nan nè ou, kapab ba, sa ki rele neuropathy, kote pye w se tankou sou gaz w ap mache, domaj sa kapab fèt. E makwo, ou kapab fè stroke, atak nan sèvo, ou pa ka mache, menm vin legliz lan, se pa vre, si w pa fè atansyon, ou kapab fè kriz kadyak, pwoblèm kè, ou kapab fè tansyon, epi tou, si, ou ka menm gen pwoblèm sikilasyon, epi tou, sa kapab fè motè w pa mache plis toujou, si w pa pran medikaman. Alright. Ok, kòman ou kapab prevni dyabèt, sik? Premye bagay ou dwe fè se lapriyè. Paske nou tout se kretyen, nou tout ap viv de Labib. Labib rekòmande pou nou mete Bondye an premye nan tout sa n ap fè, nou dwe lapriyè, epi fè breathing exercise, kòmsi egzèsis ki pèmèt ou respire, eksetera. Epi pran avantaj de sipò sosyal ke nou genyen. Gen moun ki pa gen tan pou anyen. Sèl tan yo genyen se pou travay. Pa gen tan pou rele yon sè, pa gen tan pou rele yon frè, pa gen tan pou rele manman, papa, fè ti pale, oubyen pale, konvèse avèk mari, madanm. Nou dwe pran ti tan pou nou fè sa, paske lè w pale, ou vrèman degaje estrès yo ki anndan w. Ou remake moun ki quiet, moun ki pa di anpil bagay, le pli souvan se moun sa yo ki gen plis strès. Poukisa? Paske yo kenbe tout bagay la andedan. Donk, pwofite de frè e sè nou gen nan legliz, ok, pwofite de fanmi nou, de zanmi nou, pou nou kapab redwi strès. Lòt bagay ankò, aktivite sosyal. Al nan pak, anfen, lè w off, al nan piknik avèk mari w, madanm ou, pitit ou, ou ka al nan plaj, al asiste a spò, moun ki renmen foutbòl, eksetera, ou ka al nan movie oubyen nan teyat, ok? Al nan konferans, pa egzanp, yè swa, mwen te trè fyè de anpil nan nou la ki te nan konferans la, mwen ki t ale, m te wè pastè Marc, ki t antre ankò, sè Elèn, sè Lina. Donk, se te trè byen. Lè w patisipe nan aktivite sa a, li vrèman ede w, li kenbe w fèm. Epi, lè nou, aprè aktivite piknik yo, n al nan plaj lè nou off, leswa nou kapab vini nan sèvis, n'est-ce pas vrai? Vin nan etid biblik ansanm, vin nan priyè, sèvis priyè ansanm. Sa bon, li trè, pandan nou nan machin nan, n ap diskite, eksetera, li trè bon pou moral nou, epi li bon pou vi espirityèl nou tou. Donk, m ap ankouraje nou pou nou fè, se pa travay, travay, travay. Guess what? Travay la ap toujou la, wi. Ok? Toujou, toujou, toujou sonje sa. M ap ankouraje, se sa pou nou fè. Epi, fè atansyon a sa n ap manje tou. Kisa pou nou dwe manje plis? Fruits and vegetables, fwi e vejetab, ok? Gen moun ki di, oh, bon, m pa kabrit, kòman e fèy m ap manje? Well, fèy la trè, trè, trè bon pou ou. Depi w mete, si w ta vle yon bagay solid, mete vyann ladan. Mete yon ti vyann poul, mete yon ti pwason ladan, kodenn, bagay sa yo. Menm yon ti vyann bèf ou kapab mete ladan, men se yon fwa pa semèn, paske fòk ou viv, you got to enjoy yourself, right? Alright. Pou an fini, m ta vle pataje yon vèsè avèk nou, Pwovèb 17, vèsè 22, ki di kisa? Un cœur joyeux est un bon remède, mais un esprit abattu dessèche les os. Ebyen, si m kapab konkli avèk ankourajman ke m t ap ban nou konsènan lwazi, pou nou ale sòti, fè ti sòti, eksetera, sitou avèk madanm ou, mari w, pitit ou, zanmi w, zanmi legliz ou, eksetera. Li trè enpòtan, paske si w pa fè sa, w ap toujou strese. Imajine w, se travay, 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 travay. Donk, tèt la ap ranpli twòp. Nou dwe divèti nou. Alright? Amen. Donk, se la mwen ke mwen rete, mwen remèsye Bondye toudabò, e mwen remèsye madanm mwen, e pastè yo, e komite legliz la, e nou menm ki t ap tande mwen tou. Si nou gen kesyon, piske nou pa gen anpil tan, si nou gen kesyon, nou kapab wè mwen aprè legliz. Li trè enpòtan, si w gen yon kesyon espesifik a ou menm, vin wè mwen. E pa bliye, nou nan klinik la ki nan Orange Blossom Trail, moun ki bezwen tcheke, si w fè sik, si w wè de siy ke m sot site yo, pipi dri, fatig, vizyon twoub, eksetera, vin jwenn nou, epi se konsa nou kapab ede nou. Bondye beni nou. Mèsi. Amen. Mèsi.